Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Si se nan maten ou pral gad videyo, m ap di w bonjou. Si se nan aprèmidi ou pral gade, m ap di w bonswa. Avan videyo menm kòmanse, nou konnen m toujou pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like li. E si w pa t abòne ak chanèl la, sa w ap tann? Si w pa dwa pran tan pou fè sa, m ap deplase, m ap retounen. Bye! Ok mes amours, sa se konsa m abiye. Pou moun k ap pale yo, pantalon k sou mwen yo se pantalon pregnancy yo ye, ok? So, m pa mete rad ki pou peze vant mwen. So, mwen gen pantalon, m gen ti tenis mwen nan pye m, ti valiz mwen gen papye lopital mwen, epi mas Pepe achte mwen. And fò m bay Pepe credit la, tout sa k sou mwen yo, yo soti nan Pepe. Pepe achte tout bagay ki sou Telly. So yes guys, so jodi an kisa m pral fè? Mwen prale lopital. So Alex pral ale sa travay. E nou deja santi sa, Telly an reta koz m pa janm fè yon bagay byen, m pa janm on time san Alex. Depi Alex pa la m deteryore. So yeah guys, so se konsa m abiye. Ti mayo, ti pantalon, tenis, mas mwen, epi tout afè m, bous mwen, dlo, sirèt, tout bagay nan valiz la. So trete branche pou nou ale lopital la ansanm avè m, nou pral tcheke sou Pino, sa fè lontan lontan m pa al lopital. So ret branche avè m. So yes guys, so Telly prale pran bus, you know. Trè cool, pa konplike, m regrèt nou pap ka pran sant mwen timoun, m santi bon, konprann? Lè cheri achte pafen pou ou, l achte rad pou ou, konprann, achte valiz, you know, cheri achte tout bagay, mouchwa, ayy! So yes guys, m pral pran bus pou mwen ka ale lopital nan. So ret branche. Kijan nou wè maten an? Humm? Kijan nou wè? Oh gade kounya bus la pase mesye m pèdi bus la. Kijan nou wè m? Est-ce que je suis jolie? Nou konprann gon jan pou ye lè w ansent la. Ansent pa redi pou deteryore. You know? Santi bon. Lè w rive doktè a bon lòt atansyon. Ok guys. Ret branche pa gen moun la e sa fè m poko met mas la e nou konnen m pa ka deal ak bagay sa tou. So yeah. So yes guys. Nou ka wè bus la anba. Bus la ale kite m. So guys, jan ke nou ka wè mwen nan stop bus lan la kounya. So mwen te pèdi bus lan. Poko janm gon lòt bus ki vini. So m sot pale avèk Pepe. So aktyèlman m just la, m ap chill, you know. M di m ap chill. M anreta, m ap chill. Gad on radòt mesye. So guys, yeah, m just rete la m ap tann kilè on new bus ap vini pou mwen ka ale lopital la. Oh. M te gentan manje maten an. M te gentan fè yon ti pen a manba avèk jeli, jelo, jan yo rele l la. So, m just ap rete tann kilè bus lan ap vini. Yes guys, me voilà. Je m toujou yon moun ki gen lasi ladan, poutan m pa gen anyen ladan. M toujou santi je m, konbyen moun ki konsa oubyen ansent la ki fè sa? M toujou santi gon bagay nan je mwen. Nou konprann? Trè senp. Rezon k fè tèt la mare guys. Gon istwa d'Ayiti k ap pase anba mouchwa sa yo. So m poko met mas la toujou. Koz pa gen moun kote m nan. M pou kont mwen. M pou kont mwen guys. So yep. Priye pou mwen. M swete tout bagay. Chak m al lopital guys, m gen anxiety. Tankou kè m toujou ap sote, paske m pè lopital pou m byen di nou. So m toujou ap fè vye panse, I mean e pa vye panse, m toujou vle kòmsi m vle pou tout bagay pase byen, pou m pa jwenn okenn vye nouvèl, ou konprann? So, se yon fè nòmal li ye. So m ret la guys, m anreta, m ap chill, m ap chill, m anreta. E pou doktè a te voye m tounen a tout pinòt. So yes guys. N ap wè talè. Actually, m ap kòmanse vlog la jis lè m rive andedan lopital la. Paske pa gen rezon, nou gentan konnen, kanpe nan stop bus la. Lè w nan stop bus, kisa w fè, ou rete kanpe, ou rete tann bus la. And then, lè m desann bus la, m ka retounen back pou m keep nou update, ok? Ret branche, pa ale. L ap on ti tan pou nou kounya, epi mwen menm li pral on bon minit pou mwen. Ok guys, m gentan desann bus la. Lopital la pa lwen lakay la. M gentan rive. So, m just ap mache pou m ka ale nan lopital la, ok? So, yeah, m ap fè ti mache. An mòd granmoun yo, kounya m oblije kouvri labèk. M bouche labèk, guys. So, yeah. M ap mache la pou m ka al lopital. Ay, guys. M derefize mache avan m fè ti mache m bouke. Yes, guys. Nou pa vin la pou nou tande m k ap plenn, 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 plenn. Lè m rive anndan, m chita, n a pale. When I was looking back at you, oh how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know that you're in my air. For every second, everywhere I go. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes Ok, mes loulous, so, update ki gen kounye a, yo fin pran tansyon m, tout bagay ok. But yo fè m vin la pou granmesi. Doktè m nan di l pa menm konn pou ki rezon mwen vin la jodi a. Oh, guys, e m tèlman pè lopital. Chak m vin lopital se yon sakrifis m fè. So, m vrèman vin la pou granmesi, pa gen moun la. M jis la pou kont mwen, m chita nan yon koulwa ap pretann kilè yo rele m. Oh, m tèlman fache, anfen. So, yo gentan pran tansyon m, yo pran tanperati m, yo pran pwa m. Then that's it. So, menm doktè m nan m poko ka wè. Paske, li pa konn pou ki rezon m la jodi a. Guys, ki jan de koze sa? Moun yo fè m kite dòmi. Jan dòmi maten dous. Dòmi maten tèlman dous. M kite dòmi, m kite tout sa m ap fè. Menm si m pa t ap fè anyen serye, but m te ka ret lakay mwen. Sa m bezwen vin mache nan lopital, bouche labèk pou san rezon. E m gon apwentman k ap vini trè byento. Pito m te just tann apwentman an, m te fè yon sèl vin la. Doktè a genlè soti pou l fè pitit la sanble avè l. Oh my God, guys, mwen fini. So, kounye a, mwen prale lakay mwen. Nou ka wè, m ap ri san rete. Men mwen te panse m vin la pou granmesi, e poutan Bondye fè m vin la pou anpil rezon. And guess what? M konn sèks bebe a. Ti bebe a vrèman aktif. Oh my God, timoun, m emosyonèl. I know my, e ou konn sa k bèl la, yo di m sèks la unexpected. L ap pale avèk yon moun epi li tou di m sèks pitit mwen. So yes guys, guess what? M konnen sèks bebe an. Unexpected, m konn sèks pitit la. Doktè ap pale avèk yon moun, men mwen ki te vle, paske m vin pou kò m. M pa t vle konnen sèks timoun nan pou kont mwen. So, m t ap pale avèk doktè a, gon lòt doktè ki vin antre anndan an, k ap pale a doktè a. And then, dèske l t ap pral, li t ap li repons lan. And then, doktè a tou di m ki sèks pitit mwen an. Thank you, Lord! Doktè a di m sèks bebe. So, sa k bèl la kounye a, m se sèl moun ki konn sèks pitit mwen an. Alex pa konnen l. Tout moun pa konnen l. Gender reveal sa pral so different. 'Cause m pral rele chak moun pou m di yo ki. M ap rele manman m, rele lòt moun, pou m di yo kisa yo panse sèks bebe ye. Epi pou m wè kisa yo pral di. Oh Lord, I'm so happy. M sezi. Ban m fè w debouche labèk. M sezi. Doktè a pale avèk yon moun. And then, lòt doktè a vin kote l. Epi l tou di lòt doktè a, the baby gender is... I was like, excuse you? Hey, Alix chérie, I'm sorry paske m te di w. I mean, it's okay, fòk ou al travay. Ou pa t ka pran jou an off. Paske travay la e pa travay pa m li ye. E pa travay pa manman m. But Peanut, hey Peanut baby. Guys, m just kontan. M kontan paske se sa m t ap mande Bondye. Al, m ap mande Bondye on timoun. M pa care de sèks la. M te bezwen konnen m gon pitit ki vrèman aktif. M te konnen l aktif depi sou lè m te premye vin lopital la. Li pa t kite doktè yo wè sèks li. Li tèt anba, l ap kache. So, I knew my baby is okay. Se pou sa m t ap priye. M te nan Shekina. M ap priye, m di Bondye, ban m yon pitit ki tèm. Ban m yon pitit ki ok, koz m t al fè tès Down syndrome pou yo konn si timoun nan ap soti avèk yon anomali. So, m pa t gen rezilta sa yo. M te gen tout perèz sa koz m t ap di Bondye, ban m yon pitit ki djanm, ban m yon pitit ki ok. M pa care si l tifi, m pa care si l ti gason, but all I need was a healthy baby. Yon ti bebe ki djanm, yon ti bebe ki an sante. And Bondye reponn priyè m yo. Koz a 21 an, Alix pral gen 23 an. So, ou panse m ta pral gon timoun ki gen pwoblèm, lavi m ta pral sanse tèt anba. But God, Bondye reponn priyè m yo. Guys, mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan. Bondye fè m byen koz m pa manman m pa la. Si ta gon pwoblèm, sa m ta pral fè? So, m konnen pitit mwen nòmal. Se mwen menm ki gon ti pwoblèm tou piti. So, m ap eseye wè si m ka fikse sa. M gen doktè pou m vin wè. Paske bebe a koz an sik mwen. I mean, non sèlman, oh, men m fè m mal, hein. Non sèlman bebe a k fè sa, epi m te strese, m t ap kache gwosès mwen. So, li vin koz ke sik mwen pa janm stable nan ansent la. So, kounye a m gen pou m wè doktè pou pwoblèm sa. Oh! Bondye kòmanse a l ap fini. L ap retire sa nan dosye m. Ay, ay, ay. Kèt, nou pa konprann. Nou pa konprann. Koz m pa t vle fè tès la, koz m pral di si pitit mwen gon pwoblèm, sa m pral fè? M te di m pa fè l an aprè. Doktè yo fè l san m pa konnen, e ti pitit mwen nòmal. Si w tande ti kè l, li fè m babay. Pitit mwen fè m babay, pitit mwen ap souse dwèt. Nou konprann? Pitit mwen gentan ap souse dwèt. Podyab, li grangou, wi. Li grangou, si w wè ti dwèt li nan bouch li. Pitit mwen ap souse dwèt. Adye Bondye. Whew. Yes, guys, yes. Yes, fè Bondye konfyans. Ou menm ki bezwen timoun, Bondye ap ba ou l. Trust me. L ap ba ou l, priye, fè l konfyans. E lè Bondye bay, li bay bon bagay. Ou konprann? Bon bagay. Oh, thanks God. Thanks God. Chak m tande ti kè pitit mwen ap bat, m di Bondye mèsi. So guys, jwa m pa ka pataje l avèk okenn moun. Koz fòk m rele yo pou m wè lajan parye sou sèks pitit sa. M gen 1000 dola k parye avèk Alex. Lajan parye tout Ayiti sou sèks ti pitit sa. Gade. Kòmanse fè transfè. Moun pral pèdi, moun pral genyen, moun pral pèdi. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ok guys, so la, m te tou pase achte yon sobre pandan m te nan wout la, koz m te vrèman grangou tou. Epi m te tou ap pale, m t ap esplike ke m pa konn kijan m pral fè gender bebe an, but m ap still fè yon video kanmenm paske nou pa konnen, gen zanmi m ki pa konnen, se kòmsi close friend ki konnen, epi Alex vin konnen kounye a. So, yeah. Doktè a, m te di l piga l te di m ni pou l ban mwen l nan anvlòp, li fin ban m anvlòp la, and then bouch li chape, l repete m, li repete m repons lan. So, se konsa Bondye te vle l pase, m pa gen pwoblèm. At least m konnen pitit mwen ok, pitit mwen nòmal, so m reziye m. Tout ki tout ka, konnen l nan sipriz, konnen l nan bouch, m t ap still kontan, m t ap still gen menm reaksyon nou wè m gen nan videyo an. So, an apre m te vin tou al soti avèk grann Alix, nou t al regle yon bagay. Li te vrèman kontan konnen sèks pitit la paske sèks li t ap tann nan, se sa li ye. Ok, so yeah. M te tou soti, n ap mache, soti avèk Grann Alex. So, pa t gen anyen ankò m te fè pandan jounen an. Se sèlman sa nou ka wè, menm rad m pa t chanje sou mwen, anyen menm, mwen nèke soti ansanm avèk li. Epi li ap mache nan lari a. Li jwenn de twa zanmi, yo kanpe, yo pale, pale, pale. So, se te sèlman sa. Epi se te la tou m t ap tou met fen avèk videyo a. Ou menm ki poko abòne, abòne pou pa rate videyo sèks bebe. Epi di m ki sèks ou panse bebe ye. Ok, n ap wè yon lòt fwa. Freaky, freaky. Slow wine, slow wine, slow wine.